Se yon bèl bagay lè w renmen yon moun e moun nan menm renmen w an retour. Lanmou pa fèt pou ke se yon sèl moun k ap bay sèlman. Se de moun ki bay lanmou sans. Si nan yon relasyon gen yon sèl moun k ap bay lanmou, lòt moun nan jis ap pran sèlman san l pa janm bay anyen, èske n ka di relasyon sa gen lanmou ladan l? No. Santiman yo dwe resipwòk nan yon relasyon amourez. Nan yon relasyon amourez, se de moun ki bay lanmou. Sinon, sa ap mennen a yon eksperyans ki chaje fristrasyon pou moun k ap bay sèlman an. Se yon bèl bagay lè w renmen yon moun e ou konnen moun ou renmen an renmen w tou. Se yon bagay ke tout moun ap chèche. Se pa ti kontan kè w kontan lè l konnen ke ou pa pou kò w, paske w gen yon moun ki renmen w. Men malerezman, se pa toutan sa fèt konsa. Nou konn jwenn de ka kote youn nan patnè yo ap soufri nan relasyon an, li bay tout li menm e li pa janm jwenn anyen an retou. Lè yon moun di w li renmen w, ou pa ka kwè moun sa tou senpleman paske l di w li renmen w. Men fason ke moun sa pral konpòte li ansanm avè w dwe pwouve sa. E lè sa a, tout moun ap wè sa. Tout moun ap konsyan de sa. Gen de bagay yon moun fè w ki montre w ke moun nan pa renmen w. Nimewo 1, yo pa envesti yo nan relasyon an. Yo pa gen tan pou relasyon an. Yon relasyon amourez mande tan, efò, angajman, kominikasyon, ak yon bann lòt bagay ankò ki pou fè l mache byen. Si se sèl ou menm k ap fè efò yo, si se sèl ou menm k ap envesti tout resous ke w genyen nan relasyon an, ou mèt konnen ke moun ke w avè l lan pa renmen w. Oubyen li sèlman enterese ak bagay ke l ka jwenn nan relasyon an. Ou ka eseye tout sa w vle, pandan w ap espere ke moun nan ka chanje yon jou epi l ap vin renmen w menm jan ke w renmen l lan. Men malerezman, bagay yo pa fèt konsa. Nan yon relasyon amourez, lanmou an dwe resipwòk, bagay yo dwe balanse. Si balans lan panche yon sèl bò, l ap chavire e relasyon an ap kraze. Nimewo 2, dezyèm bagay ki montre ke patnè w lan pa renmen w, se ke l toujou ap chèche eskiz. Se priyorite yon moun ba ou ki fè w santi ki espas ou okipe nan kè l, ki fè w santi sa ou reprezante pou moun sa. Sa ka rive ke moun nan okipe, men l ap toujou kreye yon tan pou yon moun ke l renmen. Si moun nan toujou ap chèche yon eskiz, si moun nan pa janm sonje ti randevou ke l gen avè w, oubyen lòt bagay enpòtan tankou yon prezantasyon ke w te gen pou w fè, ou pa bezwen gen okenn dout sou sa, ou mèt konnen ke w nan bato a pou kò w. Se vre ke yon moun ka toujou kwense nan yon travay epi li bliye yon anivèsè oubyen yon dine. Nou ka toujou konprann sa. Men, si moun nan se eskiz li toujou ap prezante w sèlman, konnen ke moun nan jis pa vle pase tan avè w. Sa montre ke w pa ase enpòtan pou li pou l fè w vini yon priyorite nan vi l. Nimewo 3, lè moun nan pa vrèman enterese epi l pa vle angaje l. Labib di, kote trezò w ye, se la kè w ap ye. Èske se ou menm ki toujou ap planifye randevou yo? Èske se ou menm ki chwazi ki kote n ap rankontre e ki fè tout efò pou n rankontre? Èske se ou menm ki toujou ap tèks oubyen rele? Èske se ou menm ki toujou ap chèche konnen kòman moun nan ye e menm rive fè l sonje pou l rele w? Èske w santi w poukò w nan konba lavi a paske moun ki avè w la pa janm disponib pou ou pou w ta pataje ide w avè l? Oubyen, kòman l konpòte l lè l ansanm avè w? Èske l pran tan l pou l tande w lè w gen yon bagay pou di l? Oubyen, èske l toujou sou kouri? Tout kesyon sa yo ka ede w detèmine si moun nan angaje l nan relasyon an menm jan avè w. Jan de moun sa yo ka fè malèt yo nan yon jou epi vire do ba ou san yo pa gade dèyè. Se egzakteman sa k toujou rive lè relasyon sa yo konsa. Moun nan pa t janm renmen w avan tout lòt bagay, se sa k fè kè l pa kapab nan relasyon an. Nimewo 4, moun nan toujou ap konpare w ak yon lòt moun. Si moun ke w avè l la toujou ap konpare w ak yon lòt moun, se yon sin ki montre ke li gen lòt enterè e ke li pa vrèman enterese a ou. Yon moun ki renmen w ap aksepte w jan w ye a, e l ap renmen w ak tout feblès ke w genyen. Li nòmal pou w atann ke yon moun travay sou feblès li, men l ap toujou la pou l ede w amelyore, olye ke l ap konpare w ak lòt moun ke l ta vle ke ou menm jan avèk yo. Nimewo 5, vyolans. Se sa k montre ke yon relasyon toksik. Nou pa kapab tolere kèlkeswa fòm vyolans lan, kèlkeswa sa ou te ka di ki alabaz li. Menm lè moun nan pretann ke l pa t gen entansyon fè sa, oubyen l di w li pa konn sa k te pran l ki fè l fè sa. Bon sans ou dwe di w fò w kite, kite relasyon sa. W ap toujou fè tout efò w pou w pa blese yon moun ke w renmen, ke l te fizikman, ke l te emosyonèlman. Si yon moun ap di w de pawòl pou l minimize w, pou l rabese w, e mo sa yo fè w santi w san valè, oubyen moun nan ap leve men l sou ou, Sa jis vle di ke moun nan pa gen ase lanmou pou ou ki pou fè l kontwole tèt li. Si ou ta remake youn oubyen kèk nan siy sa yo nou sot site la, ou sipoze konnen ke moun sa pa renmen w. E okenn moun pa dwe rete nan yon relasyon kote moun nan pa renmen w. Okenn moun pa dwe rete ap viv eksperyans sa. Nou tout merite ke yo renmen nou e aksepte nou pou moun ke nou ye a. Sinon, alafen, se kè w ki pral blese. Aprè sa, sa ka rive ke w tonbe damou yon moun, men ou vin pè moun nan. Sepandan, lè w rejte kategorikman yon bagay, li pi bon ke lè w montre ou vle yon bagay men ofon, se pa vre. Ou ka blese pou yon ti moman, men w ap reprann ou, epi w ap tounen nan eta nòmal ou. Pa gen okenn pwoblèm pou renmen moun ou vle, men w pa kapab fòse yon moun pou l renmen w tou. Santiman yo dwe resipwòk, sinon w ap fini pa dekouraje, e w ap santi ke se itilize ke y ap itilize w nan relasyon an paske se sèl ou menm ki pral fè tout efò yo e bay tout ou menm pou fè relasyon an mache. Malgre tout bagay sa yo, w ap toujou jwenn moun ki rete ap sibi nan jan de relasyon sa yo. Li kapab difisil pou w konprann sa, men kite m ba w kèk rezon ki ka fè yon moun gen yon konpòteman konsa. Nimewo 1, ou pa vrèman bay tèt ou valè. Gen moun ki pa vrèman valorize tèt yo, e yo pa vrèman reyalize ke yo gen valè. Pafwa yo pa menm panse ke yo merite lanmou. Santiman sa a kapab rezilta de kote yo soti, de pase yo, de eksperyans ke yo te fè, paske yo pa t vrèman konn valè yo. Yo kontante yo ak sa yo jwenn, menm lè yo pa renmen yo an retou. Yo rete nan relasyon an paske yo panse yo p ap jwenn yon pi bon relasyon ke sa yo ye a. Nimewo 2, atachman toksik. Gen moun ki vin atache l ak yon lòt pou diferant rezon. Nan yon relasyon womantik, dwe gen nivo datachman. Sepandan, li vini nwizib si w pa ka pase w de moun sa a. Oubyen w panse ke lavi w fini si moun sa a pa nan vi w ankò. Se vre ke w dwe atache ak yon moun, men dwe gen yon limit. Piga w janm rive a yon pwen ke w twouve yon moun endispansab. Ou ka toujou valorize yon moun e ba l yon plas nan kè w. Atachman toksik kapab rezon ki fè w rete ak yon moun ki pa renmen w. Sa kapab rezon ki fè w panse ke yon jou moun nan ka chanje epi vin pi bon. Se pa yon move bagay si yon moun espere ke yon lòt ka chanje yon jou. Aprè tou, lanmou pa janm bay legen. Men, ou pa kapab rete nan yon relasyon lè lòt moun nan pa montre okenn enterè pou l amelyore. An nou di moun nan konsa pandan ke n renmen. E lè nou fin marye menm, kòman maryaj sa a pral ye? Yon relasyon amourez k ap mache mal pi bon ke yon maryaj k ap mal mache. Donk, poukisa ou rete w ap espere ke relasyon an ka amelyore e moun nan ka chanje? Konnen ke w ap fè fas ak reyalite a kanmenm. Petèt ke moun sa a pa t fèt pou ou, donk nou pa t fèt youn pou lòt. Si pandan m ap pale avè w la a, ou wè w ap viv yon sitiyasyon konsa, oubyen ou te fè yon eksperyans konsa, ou pa bezwen santi w dezole epi w rete jan w ye a. Konnen ke Bondye gen yon plan pou ou e li gen yon moun ke w pa t menm espere ki deja la ap tann ou. Rezon ki fè w nan sitiyasyon sa a se paske w kite emosyon kontwole w olye ke w kite Bondye dirije lavi w. Li pa twò ta pou w chwazi bon chemen an, men sa pral depann de ou menm. Èske w vle kontinye viv ak yon moun ki pa renmen w? Oubyen ou prè pou w rankontre vrè amou an? Nan ka sa a, jis bay moun sa a vag, epi fè plas pou yon nouvo moun vin nan vi w. Konnen idantite w epi pa kontante w ak sa w jwenn. Ou te fèt pou plis ke sa, ou gen plis valè ke sa. E kèlkeswa moun ki pa rekonèt valè w, moun sa a pa dwe gen okenn plas nan vi w. Premyèman, ou dwe konnen ki moun ou ye. Ou gen anpil valè nan zye Bondye. Li te kreye w nan imaj li. Si yon moun pa renmen w, kite l ale, kite l ale. Ou pa dwe fòse lanmou, li dwe vini natirèlman. Sinon, w ap goumen anpil pou fè relasyon an mache. Si w ta vle genyen yon pi bon moun nan vi w, kite sa w gen kounye a ale, paske li pa valorize w ase pou l renmen w jan w merite ke yon moun renmen w. W a sezi wè gen yon moun k ap tann ou pou l pale avè w epi fè bagay serye avè w. Men l pa kapab fè sa paske w antòtye kò w ak yon moun ki pa renmen w. Li ka difisil pou w bay vag, men lè w konnen gen yon pi bon relasyon k ap tann ou, sa ap rann desizyon an pi fasil pou w. Libere tèt ou de relasyon sa a ki anpeche w viv ak kè kontan, e al fè eksperyans ak sa ki rele lajwa ak kè kontan. Epi fè eksperyans ak sa k rele vrè lanmou. Vrè lanmou pa w la la, l ap tann ou. Sa w ap tann?